E konsèy mwen, premyèman, pa janm bat pou rantre yon relasyon ansanm avèk yon moun ki nan menm, ok, domèn ansanm avèk ou. Sèt. E anplis, believe in yourself, believe in your dream. Zanmi entènot, bonjou, bonswa. Se toujou yon plezi pou m rejwenn nou sou platfòm Medya Tout Kote. Envite nou jodi an se atis Rosendie, yonn nan bèl atis feminen nou genyen nan depatman Nòdwès lan k ap byen evolye. Se avèk li nou pral fè ti kominike, ou pral byen enbi konsènan atis sa. Si w renmen travay sa, kontinye sipòte li pandan w ap pataje, like, kòmante. Si w poko abòne avèk paj Medya Tout Kote a, fè sa nan lide pou w kapab toujou jwenn notifikasyon l. Pa bliye, show sa rantre lakay ou se gras a MVP Wireless ki twouve l nan 290 rue Dumas Saint-Simé. Ou menm ki bezwen yon bon iPad pou timoun ou, ou bezwen yon bon chajè orijinal, ou menm ki gen bezwen yon kit Starlink, se tcheke sou MVP Wireless. Se yon sipò tou de Gary Quality Services ki twouve l Boulevard Jovenel Moïse, ba de la vil, anfas rue Poulasterville. Nan kesyon enpresyon, se yo menm ki wa nan depatman Nòdwès la. Enpresyon sou mayo, badj, plak donè, kalandriye, tas, tou sa, se yo menm ki kapab jere dosye sila. Moun k ap frape n sou kamera sa, se Walgy King. N ap make poz lan, n ap tounen. Vwala mesye dam, nou tounen aprè poz lan. Jan mwen te di l, envite an pa lòt ke la bèl Rosendy, yonn nan bèl chantez ke n genyen nan depatman Nòdwès lan. La bèl, bonjou, mwen vrèman kontan genyen w sou Medya Tout Kote maten an. Kòman nou ye? Bonjou Willem e bonjou ansanm avèk tout staff teknik lan. E mwen vrèman anfòm. M pa konn pou ou, èske w anfòm? Oh, m anfòm paske ou konnen m gen yon bèl chantez avè m. Donk, m panse gen anpil moun k ap swiv mwen la tou, sitou mesye yo ki ta renmen anfòm menm jan avè m. Men pa kont yo anfòm kanmenm paske y ap gade w. Bon, m ta swete sa pou tout telespektatè e telespektatris yo tou. Ok, rapidman, se kiyès ki Rosendy? Bon, Rosendy Mesadieu se yon jèn chantez feminin ki ap evolye nan depatman Nòdwès lan, pli presizeman nan vil Pòdepè. E li aje de 26 an. E se laj lan sa, menm si nou wè kò a, men se laj lan sa. Trè byen. Se Rosendy ou Rosendy? E non an sou ak de nesans mwen se Rosendy. Ok. Men pa kont, tout moun rele m Rosendy. Rosendy. Men Rosendy an m renmen l. La m ap byen pase. Yon bon bagay. E bon, m panse sa li enteresan, yon bèl chantez tankou w sou plato a tout moun ap gade w. Rosendy marye ou selibatè? Wi, m gen yon moun nan vi m. Ok. Trè byen. E rapidman, kòman ou ka fè yon ti pale, fè yon ti pale piblik lan, kòman ou te kòmanse nan mizik, piske jodi a ou devan de la sèn, tout moun wè w ap bouje pafètman byen. Fè yon ti pale moun yo kòman kòmansman ou te ye. Willem, ay, kòmansman m nan mizik, m kapab di ke mwen kòmanse chante, anfèt, yo kòmanse wè m ap chante, se a 12 an. Epòk sa, mwen te lekòl Notre Dame du Perpétuel Secours, chez les Sœurs. E tout karyè m prèske kòmanse nan legliz katolik lan Pòdepè. E mwen te genyen Sè Elda epi Madam Manini, Madam Edith, paix à son âme, ki te konn toujou kenbe m. Paske yo te konn toujou ap fè m fè solis chak dimanch lè kè sè yo ap chante. Paske chak dimanch, se lekòl yo ki toujou chante mès yo lè gen lekòl. Epi se la m te vin ap kòmanse. Men moun ki fè m rantre nan mizik menm san ke li pa t rann kont e ki pa t aksepte, se te papa m. Paske li te konn toujou ap achte fim Selena e mizik Celine Dion toujou. Bon, li te vin pa t aksepte, men aprè li te vin aksepte. Paix à son âme aussi. E mwen vin pèse, se lè m vin rantre nan lise Tertulien Guilbaud, mwen vin kite primè. Mwen al kontinye etid segondè mwen lise Tertulien Guilbaud. E ou konnen, lise Tertulien Guilbaud se youn nan lekòl ki toujou kòmsi òganize eleksyon ki pi bèl nan vil Pòdepè. E se sa te konn vin rann mwen tou jwenn opòtinite pou m vann talan m nan. Epi m te konn ap al reprezante lise Tertulien Guilbaud nan konkou Jacquelin konn ap fè chak wikenn pou lekòl yo. Epi m raple m lè m ap fè twazyèm segondè, si je ne me trompe pas, epi m t al reprezante Nòdwès nan yon konkou ki rele Restavèk Freedom Pòtoprens. Final konkou sa te fèt, ya, final konkou sa te fèt Enfraza. Men dabò, yo te fè yon konkou isit, fòk ou te chanpyon avan pou al reprezante depatman. Se te yon bèl eksperyans, bèl, bèl, bèl eksperyans. Epi aprè, m vin rantre nan Ano, Master Keno, manadjè m, p ap janm bliye w. M kapab di w se Master Keno ki kapab fè tout moun Pòdepè vin konnen m. E m vin kite Ano, bon, m pa vin kite nan Ano non, Ano vin fè yon ti kanpe, mwen vin fè timoun, epi m vin fè yon kanpe nan mizik, epi retounen m retounen nan mizik, bon, m ateri nan Friz. Ok, e ou te fè ti kanpe, ou tounen, e bon, m panse pandan ke ou tounen nan mizik, tout moun konnen, e de nos jours lè yon jèn fi ap fè mizik, gen anpil difikilte via jan bagay yo striktire, ou konprann? Bon, m p ap pale de striktire paske ou konnen e yo souvan di e nan kominote a yo vrèman pa sipòte jèn atis yo. Men se ki ak motivasyon ke w ap fè mizik jodi a? E m kapab di motivasyon an m fèt avè l e li anndan m tou. Rezon paske se don Bondye ban mwen, mwen fèt ansanm avèk li, mwen jwenn m ap chante, se pa aprann m al aprann pou sa. Mwen jwenn m ap chante, sa vle di enèji sa li anndan m, l ap boule m. A chak fwa ke m ta vle kanpe, enèji sa ki anndan m nan ki se mizik, li pa dakò m kanpe. Sa vle di m kanpe la m ap goumen, never give up, e pou m gade si m kapab rive kote mizik vle m rive an. Au sommet. Ya, paske se desten m. Ok. Men koulye a, nou konnen chak moun, chak atis k ap fè mizik, toujou gen yon objektif. E objektif pa w lan, se kisa li ye ak mizik ke w ap fè jodi a? Pou m rive lwen. Trè trè lwen. Lwen. Ok, trè byen. Donk, nou konnen tou, nan kesyon mizik, e toutalè a m te mansyone l, men m pa t rete sou li, e toujou gen anpil difikilte. Si gen yon pi gwo difikilte ke w jwenn nan kesyon fè mizik, se kisa l ye? E si w gen yon pi bon souvni tou de mizik w ap fè jodi a, se kisa l ye? Ban m kòmanse pa bon an. Pi bon souvni m e pi bèl souvni m nan mizik a nos jours se konkou ke m t al reprezante Nòdwès e Pòtoprens lan nan Infraza. Se pi bon souvni m e pi bèl eksperyans mwen. E pi move souvni m tou, m ap jis bwose l e m p ap di l paske se yon bagay jis a nos jours la k ap manje m, se trayizon avèk pwòp moun ke w fè konfyans. Ok. E nan sektè mizikal la? N ap pase sou sa. Ok. Trè byen. E donk, jodi an, ou nan Friz, e toutalè ou te mansyone sa, e ou te fè ti kanpe nan mizik, tounen ou tounen, ou just nan Friz. Kòman koneksyon sa ta pral arive fèt? Bon! Maestro Santo, se yon moun ke mwen rekonèt trè lontan, men ke nou pa t gen yon amitye vrèman, paske li te lise Tertulien Guilbaud. E si yon moun te lekòl lise Tertulien Guilbaud, ou pa ka pa rekonèt mwen paske, avèk pakou m, e artistikman palan, epi entelektyèlman palan. E Santo se, m pa konnen si se lè Friz te fenk fonde, je ne sais pas, li te fè m part de Friz pou m te entegre l. Men alepòk se te apèn, m kwè, m te fin akouche oubyen, epi m pa t tèlman genyen yon, m pa t tèlman kòmsi vle retounen nan mizik tou. M pa t tèlman gen tan osi. Epi m pa t wè m devan yon djaz. Lè m di devan yon djaz, m pa t wè m kòmsi, kòm yon background singer. M te toujou, se mwen menm k ap dirije sèn mwen, m te toujou kòmsi sur le devant de la scène. E m pa t janm wè l konsa. M te toujou di Santo non. Li fè m de apwòch epi m te di l non. Men, alafen, mwen te vin rankontre maestro Tchouko. Se sa 4 Vatican ki te fè m rekonèt li. Epi, mwen vin aprann ke l nan menm djaz sa a, e Santo te fè m part de li an. Epi, m di l, si w nan djaz sa a, djaz sa a genlè yon bon djaz, poukwa pa m pa reponn ansanm avèk demand Santo a? E sitou, Tchouko se yon bon jwè. Egzakteman. Si l ka la, ou gentan gen yon bon enpresyon. Egzakteman. Tchouko se yon maestro ki toujou jwe ansanm avèk mwen nan nenpòt pwogram ke m pral jwe. Epi vrèman vre, li di m, wi, djaz la se yon bon djaz, si w ladan l, l ap bon. Epi vrèman vre, l al di Santo sa, epi yo mete tèt ansanm, yo retounen rele m. Epi, vrèman vre, yo fè reyinyon. Mwen raple m se te desanm 2020. E lè m rantre a, li te nan 20 desanm. Yo t ap repete. Se nan menm ane sa a Cliff ta pral pran bal yo. Epi, m vin entegre. Men m entegre djaz la nan mwa desanm. M ta pral sòti avèk yo nan mwa janvye. Epi, Cliff vin pran bal lan. Epi, djaz lan vin fè yon bon poze. Nou vin sòti an mwa jen. Epi se konsa ke mwen rantre nan friz e m te bay Santo rezon paske m pa t vle yon background singer. Epi li te di pa gen pwoblèm, w ap alafwa background singer e chantez friz. Epi se konsa m ateri nan friz. E ou alafwa tou de pou lenstan? Alafwa tou de pou. Bon! Kenbe la. Bon, e resamman ou te deplase ap djaz la, nou te vwayaje, nou te Bahamas, nou t al fè yon toune. E kòm moun ki fè pati djaz sa, di m non, kòman eksperyans lan te ye pou ou, du côté de l'île des Bahamas? Monchè Willem, se te yon bèl, bèl eksperyans. E Friz, m kapab di w, m gon lanmou pou Friz ki vrèman ekstraòdinè. Rezon, nou se yon fanmi. E ou kapab remake se youn nan djaz tou nan Nòdwès, moun pa janm konn sa k ap pase anndan l. Nou pa di ke se nou ki pi pafè, men lè nou gen yon pwoblèm nou konn kòman pou n jere l. E franchman mesye yo te fè m viv yon bèl eksperyans, pa sèlman dèske nou te vwayaje non, men se te premye fwa ke nou ta pral fè yon sèl jou, nou konn sòti n al jwe, nou lè nou fin jwe nou fè jou, nou ale. Men se te premye fwa kòmsi nou dòmi menm kote, nou leve manje ansanm. Se te yon bèl eksperyans. E ou wè talè ou sot poze m yon kesyon ki pi bèl eksperyans mwen nan mizik, sa se dezyèm eksperyans lan tou. Trè byen, trè byen. Bon bagay. E malgre m se sèl fi nan djaz lan, e m ap salye Maestro Santo sou trak sa, bas. E Romain osi, Alexis, se moun ki konn kòman pou yo bay moun lanmou, malgre m tankou se sèl fanm yo, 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 yo. Mesye yo konn viv an fanmi. Romain an bay love la. Menm si, menm si l toujou eklere an. Romain se first. Romain se premye. Bon bagay, bon bagay. Men e koulye a Rosendy, jodi an w ap evolye pafètman byen nan mizik an. E fon di moun yo, kòman w wè tèt ou nan 5 an ankò? Nan 5 an, m reve m kòm yon atis solo entènasyonal. Yeah, mwen m espere sa, paske m kwè nan talan w lan. Merci beaucoup. E bon, m panse nou di anpil bagay e sou plato a, èske yo pa gon bagay ou ta renmen di ke w estime w pa di sou plato an la? Bon, sa ke mwen ta renmen di, e sitou ansanm avèk e popilasyon nòdwezyen an, nòdwezyèn nan, e Nou gen anpil talan kap gaspiye nan Nòdwès. Make sure ke nou ankadre yo. Paske, m konn ap gade e tande m pa di ke se mwen menm ki plis talantyèz non nan Nòdwès. Men genyen ki pi bon pase m. Genyen ki pi bon pase m. Sa vle di, e otorite yo, e moun Nòdwès osi, ankouraje talan yo. Trè byen. E mentenan kòman piblik an kapab rete konekte avèk Rosendy via rezo sosyal yo? Ou pridan? Lakay mwen se lakay mwen, kote m abite, kote m manje, kote m bwè se sou Tiktok. Se sou Tiktok mwen plis konekte an se moman. TikTok non an? Rosendy Mezadieu. Mezadieu. Mezadieu, ba yo òtograf la non. Ok. Rosendy R-O-2-S-E-N-D-I-E, Mezadieu M-E-S-A-D-I-E-U. E yon mesaj pou tout jèn atis, sitou fiy k ap fè mizik menm jan avèk ou, se kisa l ye? Ok. Konsèy e mesaj tou ke m ta renmen pataje ansanm avèk sitou jèn fi ki nan domèn mizikal lan, se plase tèt ou. Make sure ke ou pa fè tenten. Yo souvan di ke depi yon fi nan domèn mizikal, li fè anpil tenten. Sa ka rive ke ou fè yon tenten, men ou pa bat pou l repete plizyè fwa. E konsèy mwen, premyèman, pa janm bat pou rantre yon relasyon ansanm avèk yon moun ki nan menm, ok, domèn ansanm avèk ou. Sèt. E anplis, believe in yourself, believe in your dream. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. M pa konnen non, se vre n ap tèmine avèk antretyen an. E ou pa t pare pou te fè yon ti chante pou moun yo? Non, m pa t pare. Se lè se pou sèl bagay ke m pa t pare, Wilèm. Padon? M pa t pare pou sa. Ok, pa gen pwoblèm. E antouka, m vrèman kontan e m panse piblik medya tout kote a, e vrèman gen yon ide paske yo souvan wè w devan djaz la, men yo pa konnen vrèman kiyès ki Rosendie. Yo jis wè yon atis k ap byen depoze, men m panse via antrevi sa, yo genyen plis detay konsènan atis Rosendie. Ebyen, madam, mesye, m te vini avèk atis la pou nou, m espere ke nou byen enbi. E mèsi a nou menm ki t ap swiv entèvyou sa sou Medya Tout Kote. Pa bliye, si n renmen sa k ap fèt lan, se kontinye pataje e kòmante, like, si w poko abòne, abòne avèk paj Medya Tout Kote a. Epi, moun ki nan teknik lan k ap frape n sou kamera, se Pè Liben Erol J. King. M ap di mesye yo mèsi paske nèg yo ap fè yon good job. Ebyen, e madam Rosendie, e m ap di w mèsi paske ou te chwazi reponn avèk envitasyon nou. Merci à toi aussi. M panse pòt la toujou ouvè pou ou. Kèlkeswa update lan, Medya Tout Kote li. Pa enkyete w, nou la. N ap ba ou randevou pou yon nouvèl videyo.